Poukisa ke ou just itilize zye w pou chame gason? Men ou serye la? Ou santi w alèz? Yeah, m alèz, e ou menm? M alèz. E an pasan, chanm ou vrèman bèl wi. Mèsi. Bon, m panse ke depi m tou piti, m lekòl, pwofesè toujou di m yon sèl bagay, gen 7 bèl mèvèy nan mond lan. E franchman, m pa t janm panse si m te ka dekouvri youn jodi a. Kòman sa? Non, m just konsidere w kòm yon mèvèy. Bon, èske m ka poze w yon kesyon si l pap deranje w? Ya, ou kapab. Poukisa ke ou just itilize zye w pou chame gason? Men ou serye la? Ah wi, m pap jwe paske depi lè m antre la, se yon sèl bagay m ap gade. Ok, m ap fèmen zye m. M pap kite zye m ouvè. Non, m pa vle w fè sa. Ok. Bon, avan tou, m pa ka fè kwè w pou m just di w non. Paske m se yon nèg, m pa renmen renmen ak zye, m renmen avèk kè. Li pi fasil ke pou travèse yon rivyè dlo pou pye w pa mouye olye ke w travèse lanmou pou je w pa mouye. Bon, m panse ke ou vrèman enpresyone m, ou vrèman rive sou mwen. E si sa pap deranje w, èske m ka fè yon ti kole kò m ak kò w, silvouplè? Men non, ou pa alèz jan ye a? Non, se paske m ta anvi ke pou m kole kò m ansanm avèk kò w, pou sant kò w pa sot sou kò m. E anfèt, pou lè m rive lakay mwen, pou m pa menm gen anvi benyen menm. M manke konprann. Non, jis m di w m ta anvi fè yon ti kole kò m avèk kò w. Ou sure se sa w vle? Se sa sèlman. Men, m kwè se jodi a nou rankontre tou sa. Nou ap pale, men nou poko vrèman gen yon konvèsasyon antre nou, epi, e sa w di m? Bon, m pa wè m di yon bagay ki deplase. Paske, se yon bagay ke m anvi viv. Lè m di w sa, anfèt, m panse ke si m ta kole kò m ansanm avèk kò w, lè m rive lakay mwen, m pa t ap menm gen anvi benyen menm. Pou sant kò w pa sot sou kò m. M pa kwè sa non, paske l ap vrèman enposib. Bon, m konprann sa w di a, li enposib. Bon, m panse ke depi w ap viv pa gen anyen ki enposib sou tè sa. Li kapab difisil men li pa enposib. Anfèt, m te konn di sa wi, m te konn di pa gen anyen ki enposib depi ou aji ak lafwa tout bagay ap fèt, men e pa sa. Paske lè m eseye, sa toujou mal fini. E sa k fè kounye a m fè pridan, m on ti jan pè. Bon, m panse ke depi w ap viv, ou pa dwe pè. Ok? Kisa m pral di w? Ou wè tout sa ke w eseye fè nan vi a, ou wè l pa mache, just kontinye. Li fasil pou di, men domaj. Kòm se pa ou menm ki pran nan kou sa yo, l ap fasil pou di l. M panse ke tout sa ke ou wè, ou eseye fè li pa mache, atann ke li gen yon siksè dèyè l. Se just fokis. Siksè an se, m tankou son dine pa anndan chanm nan tèlman m ap bay dlo, e sa k siksè an? Men non. Pa vrèman gen siksè ladan l vre. M pa konnen si se pou mwen menm, m pa konnen si yon jou m ap arive erez, men pa vrèman gen siksè. Like, m poko goute l vrèman. Bon, m panse ke de sa w di a, m pa ka kont ou. Men pa bliye cheri, Bondye te voye tout moun sou tè a ke pou yo fè siksè. Ok. M panse ke Bondye pa t voye vin gade moun k ap fè siksè sou tè a. Se just mete fòs. Sa ka rive ke ou just pran kou nan lanmou. Ou just di ke ou rayi renmen. Men m panse avèk mwen menm m ka fè w renmen renmen. Anfèt, se sa. Bon, sensèman, m just di w mwen menm m pa yon nèg ki renmen renmen. zye, m just renmen avèk kè. Anfèt, pandan ke m chita bò kote w la la, m wè gen anpil bagay ki travèse. E sensèman, menm ke m ta fè tout tan m bò kote w, chita konsa la m panse m pap janm fatige. Ok. Waw, m felisite w ankò. Ou gon bèl souri. Men non! Ok, m pap souri, m pap gade w tou. Non.